Nan videyo jodi a, n ap pataje yon remèd natirèl ki trè senp. Fanm ki akouche, lèt li pa koule pou bebe a bwè lèt, ebyen men solisyon. Rete gade videyo sa e w ap konnen lòt maladi ke remèd sa kapab geri. Bonswa bonswa tout moun, sa k ap fèt se Doudoune Life. Kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladan l, m ap pran ti tan pou mwen remèsye nou chak ki abòne ak chanèl la pandan semèn nan. Ou menm k ap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa w ap tann? M ap envite w peze bouton wouj la abòne. Peze bouton notifikasyon a chak videyo m lage pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Kòm dabitid, ban m kite w avèk intro a, n ap antre nan videyo an talè konsa. Anpil fanm deyò a k ap soufri lè yo akouche, yo pa gen ase lèt pou yo bay bebe a. Dèfwa moun yo konn di se bagay malefis, dèfwa se lèt ou menm natirèlman ki pa koule pou bay bebe a. Ebyen videyo sa a se pou ou avèk yon remèd trè senp e trè natirèl, w ap kapab jwenn lèt pou bay pitit ou a. E remèd sa a li kapab ede w avèk plizyè maladi, pa egzanp vomisman, maladi koklich, epi li bon pou moun ki gen tous, move tous, w ap touse kòhòk kòhòk. Rete gade videyo sa a pou w kapab konnen kisa pou w fè. Pou n kòmanse e di w kijan w kapab fè remèd sa a, ebyen w ap bezwen 2 engredyan pou pwodui remèd natirèl trè senp sa. W ap bezwen fèy bazilik la menm. E w ap bezwen siwo myèl la. Gen siwo myèl ki gen yon ti koulè jòn, konsa tou genyen ki nwa. Men nwa a yo toujou di se li k pi natirèl la e se li menm ki pi bon an. Si w Ayiti, w ap jwenn siwo sa a ki yon ti jan nwa a, men si w nan lòt peyi yo, peyi etranje yo, w ap jwenn sa ki nan ti galon an ki yon ti jan jòn nan. Ebyen se li menm ou kapab itilize toulede, kit ou Ayiti, kit ou nan peyi etranje, itilize siwo sa a, se 2 engredyan sa yo w ap bezwen. Pa bliye avan menm ou kòmanse, lave fèy bazilik ou. E nou pral ba w kèk ti esplikasyon sou fèy bazilik, ki maladi li trete, eksetera. Fèy bazilik se yon plant yo kiltive nan zòn Mediterane. Li bon pou tous anpil anpil, ou kapab bouyi l ou fè te avèk li, ou met yon ti siwo myèl ladan l, ou bwè l, l ap ede w avèk tous la. Kit se timoun, kit se granmoun. Fèy bazilik sa a, li ede w avèk twoub dijeptiv ou e diseptiv. Li bon pou doulè règ, eksetera ak anpil lòt ke ou menm ou konnen ke mwen menm mwen pa site la yo. Tizann bazilik, w ap pran yon ponyen bazilik, mete l bouyi nan yon lit dlo pandan 5 a 10 minit. Aprè, pran yon tas, ajoute 3 kiyè kafe siwo myèl ladan l, bwè l. L ap ede w, sa se yon bon tizann bazilik ki trè natirèl e trè fasil. Ou pa bezwen anpil engredyan pou fè tizann natirèl sa a pou w bwè. Ou menm k ap struggle avèk ou pa ka gen lèt sa yo k ap koule pou bay bebe a. Bebe a ap kriye nan men w, se bwat lèt w ap achte. E timoun yo, se lèt natirèl ki nouri yo. Lèt manman an, lèt k ap koule a, ebyen si w pa ka jwenn lèt sa yo, remèd sa a ap ede w avèk pwoblèm sa. Si w gen yon moun ki ap bay flèm nan gòj tou, egzanp, granmoun aje, lè yo endispoze ou tande flèm se wòk wòk ap rele nan gòj li. Pa enkyete w, ba li te bazilik la, l ap ede l anpil anpil. Pa bliye toujou ajoute yon ti siwo myèl nan te a, oubyen ou menm si w vle mete yon ti sèl tou, ou kapab bwè l antre de sa yo. Se te Doudoune Life ki te pote tout konsèy sa yo pou nou. Si ou menm ou renmen konsèy sa yo e ou konnen gen yon lòt moun ki pa konnen l, m ap envite w pataje videyo sa avèk yon zanmi, fanmi, pou kapab ede yon moun ki nan menm pwoblèm avèk ou. Pa kenbe videyo sa pou kont ou. Jan m toujou di, avan menm nou bwè remèd natirèl yo, kit se medikaman doktè ba nou, toujou priye sou medikaman sa yo. Note byen, atansyon pou fanm ansent yo, pa bwè kenenpòt medikaman san nou pa pale avèk doktè nou. Kit se natirèl, kit se konprime. Mwen toujou jwenn anpil moun ap poze m kesyon si yo ansent èske yo ka bwè tèl medikaman. Mwen pa rekòmande w si w ansent pou w kouri bwè medikaman konsa paske ou gen yon timoun andedan vant ou, sa kapab fè gwo efè. Bon, se te Doudoune Life, se la m ap mete fen avèk videyo a. Jan m di nou, pataje videyo sa, pa kenbe l pou kont nou e m ap di nou bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Si w gen kesyon, ekri yo nan kòmantè la. Tout mwayen pou m reponn avèk tout kesyon nou genyen yo. Pa bliye, m ap envite nou si nou poko abòne avèk lòt chanèl mwen yo, fè sa kounya. Abòne avèk chanèl Doudoune Black Haitian nan ou menm k ap gade m si w renmen aktyalite. E si w pa renmen aktyalite tou, rete swiv mwen sou chanèl sa ki se Doudoune Life. E abòne avèk chanèl Pretty Doune Style la. Si w still renmen aktyalite, rete sou chanèl Team Doudoune nan. Bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Enjoy!